Sè mwen yo, n ap selebre jodi a dezyèm dimanch nan tan òdinè. Ebyen, de jèn moun ki t ap marye nan vil Kana, li kapab mennen nou, m kapab di li gen yon sans enpòtan ki imòtèl nan levanjil la, paske nou kapab di Jezi te envite nan maryaj yo. Ebyen, tout lòt koup yo te kapab jalou de yo. E poutan, istwa ke Sen Jan rakonte nou epi yo pwoklame ban nou nan litiji jodi a, li gen yon siyifikasyon ki pase linyon nèg jwif sa a ak jèn fanm jwif sa a ki pase 20 syèk de sa. Ebyen, nan premye lèkti jodi a, Izayi prepare nou pou yon siyifikasyon pi laj, li repoze sou yon imaj prefere Bondye nan Ansyen Testaman an antanke epouz pèp li a. Pwofèt la di, tankou yon jèn gason ki marye yon jèn vyèj, moun ki fè w la dwe marye ou. E menm jan an yon epou ap rejwi ak epouz li, se konsa Bondye w la dwe rejwi nan ou. Istwa Kana a, li lye ak imaj sa a ki manifeste senbolikman nouvèl alyans ant Bondye ak pèp li a, k ap dire pou tout tan. Nan sosyete layik nou yo, maryaj konsidere kòm yon kontra ki bati dapre lalwa. Nan je Bondye, maryaj konsidere kòm yon alyans ki bati sou lanmou. Evanjil jodi a dwe fè nou panse ak alyans Bondye fè avèk nou ki se yon lanmou ki tankou yon epou ki genyen lafwa epi fidèl a epouz li. Detay istwa levanjil la revele n ke lanmou Bondye jenere e abondan. Te genyen sis ja ki fèt an wòch. Yo chak te ka pran 15 a 25 galon dlo. Jezi bay lòd pou yo ranpli yo rabouch. Kana, nou kapab di se te yon ti vil, te kapab gen anviwon 50 moun konsa ki te nan wedding, nan maryaj sa a, kote avèk kèk disip Jezi tou. Lè Jezi te chanje dlo a an diven, envite l yo te jwenn plis ke sa yo te bezwen, ebyen, anviwon 150 galon konsa. Se konsa lanmou Bondye a ye, li abondan. Teyolojikman, lavil Kana se li lye avèk Epifani. Sinifikasyon Epifani an vle di ke Janti yo, payen yo, ak tout Jwif yo, yo ka vin disip Jezi tou. Ebyen, lanmou Bondye a, frè m ak sè mwen yo, li abondan, li ase pou l kapab rasanble tout moun nan nouvèl alyans li an. Nan nòs Kana, ebyen, fèt sa a, yo te konn selebre l ansanm ak fèt batèm Jezi, ansanm ak fèt Epifani. E se sa nòs Kana a te konn ye lontan. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, diven nouvo nan vil Kana sa a pa sèlman abondan, li bon anpil tou. Moun ki te an chaj pou fè sèvitè ki te sanse waiter, ki te moun ki t ap sèvi, ki te chèf, m kapab di nan seremoni sa a, ebyen, li te di konsa, yo sere chwa bon diven an jiskaprezan an dènye. Ebyen, Bondye li menm tou sere pou nou. Bon, m kapab di pou nou menm kretyen, moman ki byen chwazi kote li ban nou bon diven an, ki pou fè nou vin kretyen tout bon vre nan nouvèl alyans li an. Ebyen, nan vil Kana, Jezi te transfòme dlo a an diven. Nan selebrasyon ekaristik nou an, li transfòme pen ak diven sou fòm kò li ak san li, pou nou kapab sonje lanmò avèk rezireksyon li. Se sa n ap selebre jodi a, kote renmen Bondye a, li vrèman manifeste l nan yon renmen ki abondan. E renmen sa a, Jezi vin mouri sou kwa, li vin ban nou kò li avèk san li pou nou kapab gen lavi ki p ap janm fini an. An nou fè efò pou nou mache nan renmen Kris la, de fason pou nou gen lavi li vin pote ban nou an atravè lanmò l avèk leve li byen vivan an. Se pou Bondye beni nou.